Se lè n al lakay moun pou n wè bèl bagay. Se lè n al lakay blan pou n wè kote ke moun ap viv nan pwòpte. Gade moun ki bò kote w la, di l ou wè sa, ou k poko vwayaje, n ap retire l nan san w. Wi. Ya, li enpòtan wi. Epi nou gon vye mantalite, n ap tann blan vin fè pou nou, blan vin fè pou nou, blan vin fè pou nou. Ou menm ou pa moun tou? Se pa moun ou ye tou? N ap fè l, mwen di l, e silvouplè, pa gon fidèl Rapha ki pa dwe ban mwen yon sak siman pou pi piti. Pa, bon, ou wè bagay la pral pi grav. On moun ki gen 5 pitit, w ap bay sak, w ap bay 5 sak siman pou 5 pitit la. On moun ki gen 7 pitit, w ap bay 7 sak siman pou 7 pitit la. Paske li klè, men byeneme, ban m di w, sa m ap fè la, se pa nan chanm lakay mwen m ap fè l. Se pa nan chanm lakay ou n ap fè l. N ap fè l pou dè e dè jenerasyon. Amèn, legliz k ap vini. Donk, se pa yon travay pèsonèl pastè Job. Donk, se Leta ki te dwe fè l. Donk, Bondye mande pou ke legliz fè l. Si Bondye mande pou legliz fè l, se paske Bondye konnen legliz kapab. Amèn, legliz. Donk, mari w ap bay, madanm ou ap bay, pitit ap bay.